Bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè wap gade videyo sa, e byenvini nan emisyon Seminè Biblik nou. Jodi a mwen pote pou nou yon nouvo videyo ki gen kòm tit Peche avèk plan redanmsyon an. Jiskavan mwen kòmanse ansanm avèk videyo a, ou menm ki ap gade videyo sa ki poko abòne ansanm avèk chèn nan, m ap envite w pou w kapab fè sa kounya epi bay videyo a yon like, kite yon kòmantè pou w kapab di kisa w panse de videyo a. Premye kesyon. Kòman nou ka defini vokabilè peche ansanm avèk plan redanmsyon an? Annou li nan 1 Jan 3 vèsè 4 pou nou wè kisa li di. Tout moun ki fè peche, se dezobeyi yo dezobeyi lalwa Bondye, paske peche se dezobeyisans lalwa. Annou li ankò nan Jenèz 3 vèsè 15, Ou menm ak fanm nan, m ap fè nou lènmi yonn ak lòt, pitit pitit pa l ak pitit pitit pa ou ap lènmi tou. Pitit pitit li ap kraze tèt ou, epi ou menm w ap mode l nan talon pye l. Kesyon nimewo 2. Èske patriyach nan Ansyen Testaman te kwè nan vini Jezi Kris la? Annou li nan Jenèz 49 vèsè 8 a 10 pou n wè kisa li di. Ou menm Jida, frè ou yo ap fè lwanj ou. W ap kenbe lènmi ou yo dèyè kou. Pitit papa ou yo ap bese tèt devan ou. Jida, se yon jenn ti lyon. Lè ou fin fè ravaj, pitit mwen, ou tounen tounen ou. Ou kwoupi, ou kouche kò ou tankou yon jenn ti lyon, tankou yon femèl lyon, ki moun ki ka deranje ou? Yo p ap ka wete kòmandman an nan men Jida, non, baton kòmandman an p ap soti nan mitan janm li, jouktan moun tout pèp sou latè pral obeyi a va vini. Kesyon nimewo 3. Nan ki tèm lèv Mesi a te anonse? Annou li nan Ezayi 42, vèsè 6 a 7. Se mwen menm Senyè a ki rele ou. Mwen ba ou pouvwa pou mete jistis kanpe sou latè. Mwen pran men ou, mwen fòme ou, mwen mete ou pou ou pase yon kontra ak pèp la, pou m bay tout nasyon yo limyè. W a louvri je avèg yo, w a fè prizonye yo soti nan prizon, w a libere sa ki nan kacho kote ki fè nwa a. Kesyon nimewo 4. Èske nan pawòl Jezi te pwononse ak bouch li, nou wè pwofesi sa a te akonpli vre? Annou li nan Lik 4, vèsè 16 a 19. Jezi ale lavil Nazarèt, kote l te grandi a. Jou repo a, li antre nan sinagòg la, tankou l te toujou konn fè, li leve kanpe pou l li pou yo. Yo remèt li liv pwofèt Ezayi a. Lè li louvri l, li jwenn kote ki te ekri, Lespri Bondye a sou mwen, li chwazi m pou m anonse bon nouvèl la bay pòv yo, li voye m pou m fè tout prizonye yo konnen yo lage, pou m fè tout avèg yo konnen yo kapab wè ankò, pou m delivre moun y ap maltrete yo, pou m fè yo konnen lè a rive pou Bondye vin delivre pèp li a. Kesyon nimewo 5. Èske gen yon lòt moun apre Jezi ki kapab di pwomès sa yo se pou li e se pou li sèl? Annou li nan Travay 4 vèsè 12 pou nou wè ki sa li di. Se li menm sèl ki ka bay delivrans, paske Bondye pa bay non okenn lòt moun sou latè ki kapab delivre nou. Kesyon nimewo 6. Depi lè Jezi te piti, èske tout moun te konnen ke se li ki ta pral sovè limanite? Annou wè kisa Matye chapit premye, vèsè 18 a 23 di. Men kijan Jezikri te fèt. Mari, manman Jezi, te fiyanse avèk Jozèf. Avan menm yo te antre nan kay ansanm, Mari vin twouve l ansent pa pouvwa Sentespri. Jozèf, fiyanse l la, te yon moun debyen. Li pa t vle fè eskandal ak sa, li te vle kase fiyansaj la san bri san kont. Li t ap kalkile sou jan li ta pral fè sa, lè li wè yon zanj Bondye parèt devan li nan dòmi. Zanj lan di li, Jozèf, pitit David, ou pa bezwen pè pran Mari pou madanm ou, paske pitit la l ap pote a se travay Sentespri. Li pral fè yon pitit gason, w a rele l Jezi. Se li menm ki pral delivre pèp li a anba peche yo. Tout sa a pase konsa pou pouvwa Bondye te mete nan bouch pwofèt la te ka rive vre. Men sa l te di, Men li, jèn fi a pral ansent, li pral fè yon pitit gason, y a rele l Emanyèl, non sa a vle di, Bondye avèk nou. Annou li nan Lik 2, vèsè 25 a 38 pou n wè ki sa li di. Lè sa a, te gen yon nonm nan Jerizalèm yo te rele Simeyon. Nonm sa a te mache dwat devan Bondye. Li te rèspèkte Bondye anpil. Li t ap tann konsa moun Bondye t ap voye pou delivre pèp Izrayèl la. Sentespri Bondye a te avèk li. Li te fè l konnen li pa t ap mouri san l pa wè Kris la, moun Bondye te chwazi pou l voye a. Lespri Bondye a pouse Simeyon ale nan tanp lan lè Jozèf ak Mari pote pitit la a pou yo fè sa Lalwa mande pou li a. Simeyon pran pitit la nan bra l, li di Bondye mèsi, li di, Koulye a, Mèt, ou kenbe pawòl ou, ou mèt kite sèvitè ou la mouri ak kè poze, paske mwen wè ak je mwen moun ou voye pou delivre nou an. Ou pare l mete l devan tout pèp yo. Se yon limyè ki pou fè tout pèp yo konnen ou se va yon lwanj pou Izrayèl, pèp ou a. Papa a ak manman Jezi te sezi tande sa Simeyon t ap di sou pitit yo a konsa. Simeyon rele rele benediksyon Bondye sou yo. Li di Mari, manman Jezi, Bondye chwazi pitit sa a, l ap lakòz anpil moun nan pèp Izrayèl la tonbe. Men, l ap fè anpil moun nan pèp la jwenn delivrans tou. Li pral yon siy pou Bondye, men moun p ap vle wè li. Se konsa l ap devwale tout lide k ap travay nan fon kè anpil moun. Kanta pou ou menm Mari, doulè gen pou fann kè ou tankou yon nepe. Te genyen yon fanm ki te pwofèt la tou, li te rele Àn, pitit fi Fanwèl, nan branch fanmi Asè. Li te fin vye granmoun, li te viv setan avèk nonm li te marye a depi l te jèn fi. Apre sa a, li te rete vèv. Lè sa a, li te genyen 84 an. Li pa t janm kite tanp lan, li t ap sèvi Bondye lajounen kou lannuit. Tout tan an li t ap fè jèn, li t ap lapriyè. Menm lè sa a tou, li vin rive, li t ap di Bondye mèsi. Li t ap pale sou Jezi bay tout moun ki t ap tann Bondye vin delivre lavil Jerizalèm. Kesyon nimewo 7. Kòman nan Jezi e pa Jezi moun k ap viv nan planèt tè a yo kapab di yo sove? Ann wè kisa Efezyen premye vèsè 7 a 10 di nou. Gremesi Kris ki mouri pou nou an, nou delivre, nou resevwa padon pou peche nou yo. Bondye fè nou wè jan li renmen nou anpil, li ban nou favè l an kantite, li ban nou tout kalite konprann ak konesans, li fè nou konnen plan travay li te kenbe li te kenbe sekrè l nan kè l. Plan travay li te gen lide fè depi lontan an, se plan sa a li vin reyalize nan Kris la. Daprè plan travay Bondye a, plan ki genyen pou fin reyalize nèt lè lè a va rive, Bondye ap mete tout bagay ki nan syèl la ansanm ak tout bagay ki sou latè a anba yon sèl chèf, anba Kris la. Kesyon nimewo 8. Avèk lanmò Jezi sou lakwa, èske tout moun sou latè te sove? Ann nou wè kisa Jan 3 vèsè 16 di nou. Paske Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li a pou yo. Tout moun ki va mete konfyans yo nan li p ap pèdi lavi yo, okontrè, y a gen lavi ki p ap janm fini an. Kesyon nimewo 9. Èske pawòl Bondye a li anonse ke Jezi vini sou latè li rachte nou tout definitivman? An nou li nan 1 Korentyen 15 vèsè 22 pou n wè kisa li di. Menm jan an tout moun gen pou mouri paske yo fè yonn ak Adan, konsa tou, tout moun ki fè yonn ak Kris la ap gen lavi ankò. Si w renmen videyo sa, pa neglije bay yon like epi kite yon kòmantè, pataje l ansanm avèk yon zanmi w oubyen yon fanmiy ou pou yo kapab koute plis pawòl Bondye. Se la videyo a fini pou jodi a. M ap tann nou ankò nan yon lòt videyo k ap titre konsa, La voix de Dieu.